Kèt mesye. M pa konn sa k ap pase non. Afè Ayiti sa a se yon pakèt pwoblèm. E paske m gen plis ke semèn, m pa janm tande moun Ayiti yo menm. M gen yon bon tan men m pa janm tande moun Ayiti yo, m pa konn sa k ap pase. Rele yo m pa ka jwenn yo, telefòn yo pa disponib. M pa ka konprann èske se pwoblèm kouran yo genyen. M pa ka konn sa k pase si se telefòn yo k gate. Kèt menn. Kiyès m ta rele la nan tout kontak mwen yo? Ban m eseye brase kontak la pou mwen, pou m wè kiyès moun m te kapab rele ki pre lakay mwen, pou m ta rele epi pou ta fè m pale avèk paran yo. Paske lè w gen plizyè jou ou pa tande moun, ou pa konn kòman y ap viv, kòman y ap fonksyone. E sitou Ayiti sa se yon peyi glise l ye. Lè ou pa panse konsa, ou tande, ah, foulani gentan mouri dèyè do w, ou pa konnen, ebyen yo gen yon lòt pwoblèm pase. Ah ok, mwen kiyès m pral rele la? M pral rele Ti Keli paske Ti Keli pi pre lakay mwen. L ap ka fè m pale avèk moun yo pi rapid. Ok, ban m rele Ti Keli. An byen bwè ti malta k ap bwè, voye chalè nou ale. Sa m anmède m la menn? Kou m ap bwè ti bagay la sa moun nan wè pou l rele m. Eh wi gen sou mesye. Dat m pa tande misye. Alo. Zanmi m, vye zanmi m, vye zanmi m nan sa k ap fèt? Monchè m pa tande w lontan, sa k ap fèt menm? Monchè, nou gen lontan, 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 lontan nou pa pale non, men se pa bliye m bliye w non papa, kontak ou a te toujou sou telefòn mwen wi. Wè di m non menn, kòman fanmi w ye, tout aktivite w, tout bagay anfòm? An bon konnen nou poze wi menn. Monchè depi lè w ale a papa nèg dyaspora m pa tande w menm non papa. Ah monchè m poze yon ti malta m ap bwè la menn, yon ti malta menn m ap bwè la bagay menn. Ok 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 m kontan sa menn, m kontan ke tout bagay anfòm. Monchè son sèvis m bezwen pou w rann mwen la e m ap pwofite mande w kèk ti enfòmasyon tou nan sèvis la menn. Ou konnen m gen anpil tan la menn, m gen bèl moman m pa janm kapab pale avèk moun yo, m pa ka kominike avèk yo paske wi lè m rele yo telefòn yo pa sone. Yo pa disponib. Donk m pa ka konnen èske se gate telefòn yo gate oubyen se kouran k pa gen pou yo chaje telefòn yo. Sa vin koz m pa ka kominike avèk yo menm. Di m non, ou pa pase pre lakay la menm pou ta wè kòman moun yo fonksyone pou mwen, kòman yo leve, bagay sa yo. Pou ta ban m yon ti enfòmasyon de yo. E manman m menm, kòman w wè manman m pou mwen? Manman m, papa m. Tout lòt mesye dam sè m frè m yo kòman wè yo ye menm yo pa pli mal? Manman w anfòm, papa w anfòm. Madanm mwen. Ki moun? Madanm ou? Ah tèt chaje. Pou kiyès ou mande m ou di m? Wi madanm mwen kòman w wè l pou mwen menm? Monchè madanm ou la baz, madanm ou la l ap moute moun. Ou pa tande m byen? M di w madanm ou la l ap moute moun. Pa gen istwa.